Bonjou, bonjou tout fanatik nou yo. Jodi a nou pase sou chanèl la, nou salye tout fanatik fidèl nou yo e nou di yo mèsi paske yo toujou la pou y ap swiv nou. Tout sa nou lage se akoz de nou menm ki ka fè chanèl la rive kote li a, nou di nou mèsi pou sa. Jodi a nou pase ba ou enfòmasyon. Enfòmasyon sou kisa? Se gwo bout tonton zen k ap fè aktyalite nan peyi Dayiti pou moman sa. Ayiti kòm aletranje, men an Ayiti li fè plis tole. Kisa li ye? Se lanmò Evelyne Sincère. Evelyne Sincère ki se yon jèn demwazèl 22 lane ki soti nan filo k ap tann rezilta l. Men malerezman se pa sa ki vini, se yon lòt bagay. Evelyne Sincère pèdi lavi li, yo te akize, yo akize menm Obed Kiki Joseph, men sa poko janm anyen toujou. Aktyalite an se papa Obed ki fini pa swa tiye tèt li, paske nou poko ka di sa, si se tiye li tiye tèt li vrèman vre, si se bal yo ba li, si se yon bagay li bwè pou li mouri, nou poko janm konnen. Men ki mouri apre yon deklarasyon li te fin fè, yon fòt deklarasyon li te fin fè, epi ki pèdi lavi li. Èske se vre se li ki tiye tèt li? Nou poko konnen. Èske se tiye yo tiye l? Nou poko konnen. Enfòmasyon n ap chèche, kòm nou konnen nou konn bay enfòmasyon, n ap ba ou enfòmasyon. Nou pa konn si se li ki tiye tèt li. Men sof ke nou t ap di, si se ta li menm ki tiye tèt li, sa t ap yon gran, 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 gran lach. Paske apre deklarasyon li te fin bay lan, se yon deklarasyon ki te fò anpil, tout moun te, mwen menm pou kont pa m te kanpe dèyè deklarasyon an, paske nou, kijan, daprè nou menm, kijan nou pral konprann Kiki Obed, si tout fwa ke li pa akize nan lanmò Evelyne Sincère, paske nan deklarasyon Obed li te di se pirate yo pirate kont li, si tout fwa ke li pa ta akize nan lanmò Evelyne Sincère, epi tou ki pral tande y ap pale de lanmò papa l, ki pral pran nouvèl lanmò papa l, kòman l pral santi l kote li ye nan prizon an. Mwen swete lajistis fè tout bagay li byen e yo chèche tout bagay kòman sa ap fèt, men ann al koute deklarasyon papa Obed Kiki Joseph li te fè avan ke li pèdi lavi l. Lòt bagay n ap sinyale ankò, kijan manman an pral santi l, kijan fanmi pwòch yo pral santi yo, e lòt moun tou k ap fè kòmantè, kijan yo pral santi yo pral resevwa lanmò papa Obed pandan ke Obed nan prizon poko jije pou konn si vre li akize kòm moun ki ta fè Evelyne malfezan ki fin vyole l, tiye l epi lage l sou pil fatra a vre. Paske nou konnen se an Ayiti ke n ap viv, se yon bagay ki vrèman, vrèman grav. Moun ki lage l sou do Obed la, kòmsi Obed genlè te fè yon bagay menm jan avèk ti dam nan. Menm jan yo tiye ti dam nan, yo vini yo tiye Obed tou. Yo tiye papa Obed tou. Yo tiye manman Obed tou. Yo lage nou nan kriye, nan tranchman vant san rete. Yo lage nou nan tribilasyon san fen. Yo lage nou nan dominasyon ki san limit, ki san bòn. Pa gen pwoblèm. Depi yon nèg se sou latè ou ye, sitou nan peyi Dayiti, depi se la w ap viv, ou ekspoze a tout jan de bagay sa yo. E alò, nou mèt kontinye fè sa n ap fè a. Mwen, m pa konn moun nan, men Bondye konnen l. M pa wè moun nan, men Bondye wè l. Kote moun nan chita, yo fè antann yo, yo fè antant yo, yo fè pil yo, pou yo fè konsèy, konferans yo, pou yo fè jan de bagay sa, lèfini pou lage sou tout pitit, sou kont, sou do pitit mwen, Obed Joseph, yo lage m nan traka, yo lage m nan kouri moute, kouri desann. E m se yon nèg afè pa bon m ye mwen menm. Si m ap viv, se pa lafwa m viv. M pa nèg ki konn gen kòb nan pòch mwen. E kounye a yo lage m nan yon sitiyasyon pou m nan kouri moute, kouri desann, nan peye machin. Kounye a yo lage m nan yon sitiyasyon pou m pran Obed pitit mwen pou m al rann tèt mwen nan DCPJ. M oblije fòk se la pou m ale. Fò m al rann tèt mwen. Paske si m ka gen pitit mwen yon nèg tankou m, mizè m ap pase sou bra volan kamyonèt pou m okipe pitit mwen depi nan vant jiskaske yo vin gran, m goumen a Obed Joseph pou li fè filozofi li. Kounye la, li nan 3 zan la depi li fè filozofi l, m pa ka fè anyen ki pi bon pou li. E m konn li di bon, lè yon timoun fin fè sètifi, li fin fè filozofi l, se nòmal pou w ta voye l nan inivèsite. mwen m pa kapab. Oblijeman, se goumen m ap goumen, m ap peye ti bako, ti kou bako lodè pou li pa konn goud, a plizyè repriz, pou li wè si a gen yon pwofesyon nan men li, pou li kapab viv, pou li, lè m mouri, pou li bay tèt li lavi, pou m pa lage l nan jan de bagay sa yo m tande k ap repete a. Ebyen, malgre tout efò sa yo m fè a, ebyen, se jan de bagay sa yo m tande k ap repete. Se tranchman vant sa yo voye nan vant mwen. Ebyen, m pa ka di plis non, mezanmi. Moun ki ka tande, tande m. Sa k ka konprann mwen, konprann mwen. Sa k konn priye, ede m priye, paske fòk m pa gen kote pou mwen m sere tèt mwen. Fò m pran lari, se malere m ye, se pòv m ye. Fò m pran lari, m al chache yon ravèt pou m manje. Èske m ka pran Obèd Jozèf pou m sere l andedan kay? Ki kote m pral sere l la? En? Dayè, mwen, m pa genyen pou m manje. Li menm, se sa k fè m te voye l al lekòl, se sa k fè m chache pwofesyon ba li, jis pou li ka fè lavi l, ebyen, pou l kapab manje tou li menm. Bay mwen ti sa m gen nan, li pa menm sifi pou m manje, m pa benyen tou pou m ta ba li. M oblije moutre l peche. Enben, kounye la, yo twouve rayi l pou yo mete on dosye konsa, on dosye wouj konsa, on dosye tèt fè mal konsa, on dosye vant fè mal konsa, on dosye tribilasyon tèt chaje konsa, pou yo chwazi mete yon bagay konsa sou do Obèd Jozèf. Yo menm di manman Obèd Jozèf se Site Solèy ki rete, yo di ap negosye avèk gang Site Solèy ki rele Gabriyèl, se sa yo di nan bagay yo poste sou Facebook. Enben, yo di sa yo vle, yo di Obèd gentan ay sere al kache li sou yon zòn yo rele Laskawobas, yo di yon pil a yon bann bagay. E tout sa yo di a se mansonj yo ye. Se manti yo ye. Obèd Jozèf se pitit mwen li ye, m pa ka sere pou li. Obèd Jozèf nan men m. M konn dòmi Obèd Jozèf, m konn leve l. Lè Obèd Jozèf pa t ko aprann bako lodè, oke, se ti pwodui li al aprann fè pou l vann, pou l ka gon 50 goud nan pòch li, pou l achte yon pate pou l manje, pou grangou pa touye l. Ebyen, malgre tout sa yo, men yo jije kounye a, yo wè Obèd Jozèf, se li menm ki ka nan kidnapin, se li menm ki ka nan touye moun, se li menm ki ka nan fè tout kalite bagay sal. Ebyen, mwen, m pa di se manti. Chèf polis la m t ap tande maten an nan Radyo Karayib, li di ke yo lage avi de rechèch dèyè Obèd Jozèf, kote y jwenn li, yo ap arete l kòm otè krim nan. Kòmandan polis la, kòmandan dcpj, m pa ka di nou pa fè travay nou. Fòk nou fè travay nou, paske si nou pa fè travay nou, moun k ap fè jan de bagay sa yo, kòman nou ap ka fè desitiyè yo? Men se yon sèl bagay nou pran two ta, paske mwen menm se lè bagay la fin rive sou mwen kounya, enben m vin tounen yon rat sal, menm nan lafanmi vin pa ka lave ankò, paske tout sosyete gentan konnen kisa pitit mwen ye, kisa m ye tou, si yo di pitit mwen nan jan de bagay sa, enben mwen m ladann tou, paske se mwen ki mal fòme pitit mwen ki fè l ka rive nan yon sitiyasyon konsa. Ebyen mwen menm, mwen m benyen nan dlo sal la tou. Alò men mwen kòm mwen m konn o non de Jezi, kòm mwen konnen ke mwen menm m konnen men m pwòp, kòm mwen konnen men m pwòp, m pa pè pran lapawòl devan pèp ayisyen. M pa pè pran lapawòl devan òganizasyon entènasyonal. M pale pou tout moun tande m. Tout manman ki gen pitit, tout papa ki gen pitit, m pale pou nou tande, pou nou konprann mwen. Yo pran Obèd kòm yon vakabon, men Obèd pa vakabon vre. M pa plede a 100 pou 100 pou li non, paske lè l soti l al regle ti zafè travay li, m pa konn ki rankont li fè, m pa konn ki zanmi li fè nan sans sa. Men se yon sèl bagay mwen menm, m kondane misye paske misye pa jwenn mwen nan bagay konsa, misye pa ta gen dwa gen telefòn li pou y ap voye foto l sou Facebook jiskaske pou vakabon jwenn li pou yo ap fè yon eta de choz malonèt konsa sou non l. Alò mwen sa fè mal. E alò, nou mèt rete, nou mèt rete tann. Kòm dcpj di yo mete a la rechèch, mwen m pap menm kite se dcpj pou vin pran lakay mwen, mwen m ap mennen ale. M ap mennen l ale a la bouchri. Paske moun ki fè sa sou li an, se bezwen yo bezwen l disparèt. Se bezwen yo bezwen touye l. Se vle yo. pa vle wè egzistans li sou tèren an nan peyi Dayiti ankò. Se sa k fè yo fè sa. Enben mwen m ap mennen, kòm yo pa vle wè l, m ap mennen l ale. Epi lè dcpj rive, kòm dcpj m konnen se pa de vakabon ki ladan l, se son de gran espè ki ladan l. Lè yo retrase tras yo, selon fòmil yo, selon jan yo esperimante, si Obed Joseph nan sa li yo di li ye a vre, si l fè l vre, yo a mèt touye l devan m, m ap asiste pou yo touye l devan m. M ap asepte pou yo sakrifye l devan m. E m ap bat bravo lè yo fin fè sa, paske se yon move grenn yo retire pami moun k ap fè zak malonèt sa yo. E m rete kwè tou, lè yo fin trase tras yo, si yo jwenn li inosan, yo a lonje pitit mwen ban mwen, pou m al kontinye viv avè l. Alò, kòm se pa mwen menm sèlman ki te fè l, m konn manman an te la tou, mwen e pa manman an ki te fè edikasyon l, se mwen e manman an ki te fè vye djòb pou nou ede l fè filozofi li. Se pa li menm sèlman non, nou, m gen 6 pitit a manman. Enben, tou le 6, prèske fini. Se de sèl ti pitit m genyen ki yon pòte jimèl ki poko fin fè filozofi yo, men yo prèske. Malgre se charite m ap mande, men yo prèske. Men sepandan, m ap bay, m ap pase nou manman an, epi men y a mannyè pale tou pou li degaje konsyans li, pou li ka fè nou konnen ki moun. Jan nou sot tande a fanatik mwen yo, sa se deklarasyon papa Kiki Obed Joseph te fè avan ke li te mouri. Mwen ap di nou mèsi avèk tout moun ki gade videyo a, tout moun ki pran san yo e tande videyo a. M ap di nou abòne, like, pa bliye kite yon kòmantè si ke nou menm nou panse yon lòt bagay, kite yon kòmantè paske se kòmantè nou yo k ap ede nou avanse e fè plis pwogrè. Mèsi, mèsi a chak grenn moun ki te gade videyo a, n ap rewè nan lòt okazyon ankò pou nou vin konfirme pou ou si se tiye papa Obed, si se pwazon li bwè, si se yon lòt bagay, se pann li pann tèt li. Ok, n ap rewè nan yon lòt videyo. Tchao! Mwa!